Sa k gen la, k gen la, tout fanatik King 509 Haïti yo. Jodi a nou pote yon mechan analiz pou ou. M raple m avan live Wendyy a, Haitian Fresh te pwopoze Wendyy depi l tounen nan rap, l ap fè l kado 100 000 dola ameriken. Men Haitian Fresh sa a te kanpe an kwa pou bòykote live Wendyy a, kote misye ta pral vann fo tikè. Men malerezman pou misye, kou an pa pase. Ann al tande nan yon voice note ansanm. Mwen gen voice note kote misye ap di li pral achte fake tikè pou show Wendyy. Li pap bay tikè an vre, se jis pou l fè moun. E mezanmi, prepare nou, nou pral tande vokal la. Ok? Vle fè, se tankou l pa t ap achte tikè tout bon. L ap pran pòz l ap sipòte live Wendyy an, pran pòz l achte tikè. Ou wè sa m ap di w lan? Bruno, men fò moute volume pa w la. M pral live nan yon awa. In an hour, dog. M pral, m pral, m gen menm 5 moun ki pral live anvan lè 5 pou moun ka achte, al nan website Blaze One nan pou live la. So, m pral pran pòz, m ap ede moun al nan live Wendyy a. So, m M pap jwe tout. Lanmou nou fake, aparans nou fake, souri nou fake, wi nou tout fake, nou tout gen kè nan men, men n pa separe lè se pa nou. Annik chita n toujou wè sa n ta. Ou sot gade ti bout videyo a e m kwè ou konprann tout sa k di ladan yo. Sa pwouve w malgre yon moun di w l ap ede w se kwè nan tèt ou avan tou. Ann viv ansanm ti bout videyo kote Haitian Fresh te pwomèt Wendyy depi l tounen nan rap l ap fè l kado 100 000 dola ameriken. Prepare pou li, lè misye vin, ou konprann, lè l prepare pou l antre nan game nan ankò, di misye nou gen 100 000, Zoe gen 100 000 dola pou li, ou konprann, e li demen menm avèk Blaze One. Nou pa bliye w Wendyy, ou son, ou konprann, ou son King Paul nan bagay mizik sa, ou konprann, so ou menm a Blaze One, nou ka fè yon bann gwo mizik ansanm. So lè w prepare, tout moun di misye, nou la, 100 000 dola prepare pou li, mete l apa, mete l apa pou li, pa gen bagay, pa gen bagay jwèt, pa gen bagay dyòlè, pa gen bagay ranse, tout moun konnen, depi m di yon bagay, m genyen l. So al tag misye, al di l sa, ou konprann? Al di l sa, lè l prepare, nenpòt lè a n ap tann li. Paske se yon nèg ki konn fè mizik, ki gen yon bann talan, se ayisyen l ye. So, fò nou moutre misye nou apresye sa l te fè a, pou l retounen nan game nan, pou l ka lage bon mizik deyò. Sa sèlman m ap di. M konn zen an! M konn zen an byen, m konn zen an lontan. Aprè album Blaze One nan se zen sèlman. Blaze One sèlman li nan pwoblèm avèk Haitian Fresh manadjè Blaze One nan pwoblèm a Damako. Nèg yo se joure tout kote sou rezo sosyo yo. Nou pral viv nan yon ti videyo kote manadjè Blaze One nan tap joure avèk Damako. An Ayiti. Paske misye ap pale de afè Blaze One, Blaze One ap dòmi kay Sendy nan Homestead. Blaze One gon ti fanm li montay ki Fort Lauderdale ki avèl. Blaze One gon ti fanm nan West Palm Beach ki avèl. Si ou te gon pwodiksyon wap pwodwi yon atis, ou pa tap ka kite l drive mache kay moun. Ok, ban m poze w kesyon. Ok, ban m poze w kesyon. Èske w pa t konn nan fè masisi a Jimmy Power nan Petyonvil? Si w vle al la. A Jimmy Power. Men se nèg Dèlma w ye. Lè w moute bò a se lan mennaj ou, èske e pa Jimmy Power li te rele? Men ki kote? Ki kote? Bon, ti masisi w ye men, kounye a w vle pale de Blaze One konsa. Kote m pati klèb mwen Ayiti a baz? Sa w di la men? Bon se masisi w ye baz, lè w vin nan baz nou nou konnen, sa misye ap di la, w ap pale de Blaze One. Yo, Sajes, voye adrès ou ban mwen m ap pull up kounye a pou n fè entèvyou a fas a fas. Non monchè, si w vle monchè, m ap ba w adrès pa m monchè, m ap ba w adrès kote pou pull up monchè. M pa bezwen adrès pa w monchè. Bon, m ap ba w adrès pa m pou pull up monchè, sa misye ap di la. Bon e Florida m ye la ou konnen ba. Map di mèsi a chak grenn nan nou tap gade videyo sa pa bliye abòne avèk chanèl paw la ki se King 509 Haïti nap kwaze pou yon lòt videyo.